Pou ki rezon ou oblije genyen plizyè aplikasyon sou telefòn ou? Egzanp, ann pran egzanp, mwen travay sou Amazon Flex, mwen fè DoorDash, mwen fè Spark Driver. Mwen itilize 3 aplikasyon pou yon semèn. Pou ki rezon? Ban m ban nou rezon. E se pa maji yo ye. Pou reyisi, pou fè lajan nan aplikasyon, ou oblije travay. Ok? Ou gen obligasyon fòk ou travay. Mwen pran Amazon Flex e m gon orè avè yo fleksib ki ka fini 7 è. Pita, 7 è. 6 è, 7 è, m gentan fin fè Amazon Flex. Se nòmal pou mwen kontinye travay. Èske kounye a la mwen ka itilize Spark Driver oubyen mwen itilize Spark Driver pandan lè sa yo? Oubyen mwen itilize DoorDash nan maten, oubyen lèswa mwen itilize DoorDash. Ok? Lèswa, Spark Driver pa travay, Amazon Flex pa travay. Men si m bezwen fè yon 50, 60 oubyen yon 80 dola, mwen oblije itilize sa nou rele DoorDash la. Oubyen si w te gen Lyft, ou te ka toujou itilize Lyft nan moman ke Amazon Flex pa travay la, nan moman ke Spark Driver pa travay la, nan moman ke DoorDash pa bon. Sa vle di lè w travay nan plizyè aplikasyon, ou pa ka pa ka fè 300 dola pa jou. Met choke nan Amazon Flex ou fè yon 100 konbyen dola. Met choke w al nan DoorDash ankò ou fè yon 80 konbyen dola. Met choke w al nan Lyft, w ap fè kòb. Oubyen w al nan Spark Driver, ou fè yon 50 òdè Spark Driver, ou ka fè yon 80 dola. Se sa k fè mwen toujou di nou gen toujou gen plizyè aplikasyon, menm lè nou konn aplikasyon ki pi sansib ki bloke w pi rapid la yo rele Uber. Uber bloke w, w ap toujou kapab fè lajan. Ok, w ap toujou kapab fè lajan. E dezyèm bagay pou nou konnen, si nou bezwen fè siksè nan aplikasyon, pa itilize l dirèkteman sou sosyal. Ou konnen gen aplikasyon pou fè yo se sou sosyal, wi. Se avèk sosyal ou pou fè yo. Men, itilize sa nou rele yon, pou kòm yon biznis. Mwen di w sa pou fè deja, fè yo si w bezwen fè siksè. E konsa, w ap ka gen plizyè lòt bagay ke w ka fè. Ki se menm biznis sa. Al fè sa maten an, pa itilize yo senp paske lè taks lan pou pwoteje w pi fasil.